pou yon Ayiti demen, pou yon Ayiti toutan. Nou p ap koupe wout pou n ap pase, pou n al tonbe nan yon lòt wout. Men m panse se wout ki dwat la pou n pase pou n tonbe lakay nou. Jodi a se yon plezi pou nou anonse mesaj sa avèk lidè nou yo, dirijan nou yo, e pou nou di peyi a antre nan yon nouvèl ane ki 9. Enben, si n antre nan ane 2026 la ki 9 la, nou di Leta nou pran reskonsablite yo e nou toujou di si n pa chèche chemen lapè, si n pa chèche met tèt nou ansanm, n ap toujou nan sa nou ye a. E nou lanse mesaj sa avèk ti mesye ki gen zam ilegal nan men yo, ke nou menm nou toujou ap tande e pawòl yo, e pafwa yo toujou di, ann met tèt ansanm, ann chèche chemen lapè, men pafwa gen anpil difikite ki fè yo pa ka jwenn chemen lapè, nou pa konnen sa k pase, men nou konnen depi nou vle met tèt ansanm, Ayiti ap soti nan sa l ye a. Ayiti ap soti nan twou l ye a, l ap moute sou tè. Ayiti ap soti nan dlo l ye a, nan dlo sal li ye a, l ap antre nan dlo pwòp la. E nou di ane 2026 la ki antre a, m panse s on siksè l ye pou nou. S on kontantman l ap ye pou nou. Ann di, mesye dam ki gen zam ilegal nan men yo, mwen wè yo ta vle depoze lèzam. Men pou yo depoze lèzam, èske yo gon Leta ki mete yo a la dispozisyon? Èske yo gon Leta ki mete yo nan opòtinite pou yo kapab jwenn sa yo bezwen an? Pou pèp nou k ap kouri pasi pala, k ap kouri kite lakay yo, ki pral pran desepsyon, ki pral pran imilyasyon, ki pral pran imilyasyon an Repiblik Dominikèn, k ap pran imilyasyon Chili, k ap pran imilyasyon Kanada, k ap pran imilyasyon Etazini, k ap pran imilyasyon Lafrans, ki ta vle tounen lakay yo. Men èske n gon Leta disponib pou yo? Èske n pa, nou gon Leta ki pa wè senpman pwòp tèt yo? Èske nou gon Leta ki wè pou pèp la ta tounen lakay yo? Se sa, nou menm nou parèt. Paske nou gen anpil frè nou k ap mouri an Repiblik Dominikèn. Nou gen anpil pitit nou k ap mouri an Repiblik Dominikèn. Nou gen anpil nan pitit nou y ap kidnape an Repiblik Dominikèn. Y ap tiye yo. Paske gen de bagay, mwen menm, m pa ka vin avè l paske YouTube ap ban m sanksyon, paske l ap sanksyone paj mwen yo. Sa k fè mwen pa ka vini avèk li pou m moutre nou kote frè nou, sè nou ap mouri an Repiblik Dominikèn, kote lapolis ap detwi yo, kote imigrasyon ap tiye yo. Enben, nou di w ane 2026 la, Leta, pran reskonsablite w. Ti mesye, dam ki gen zam ilegal nan men yo, pran reskonsablite nou. Paske si n pran reskonsablite nou, m panse ke l ap meyè pou nou. L ap soti nan sa nou ye a. Frè n, sè n yo k ap mouri nan raje, yo pa t ap mouri. Enben, nou di w, ane 2026 sa, nouvèl ane sa ki antre a, nou di w, Leta pran reskonsablite w. Nou ta renmen gen yon prezidan ki eli anndan peyi a. Nou ta renmen gen yon prezidan ki eli anndan peyi a. Men, fòk tout bagay an òd. Fòk tout bagay disponib. Timoun yo pa ka al lekòl. Yo pa ka jwenn yon bon sant entènèt. Leta, sa w di nan sa? Yo pa ka jwenn kouran. Leta, sa w di nan sa? Paske gen de moun lè m ap pale avèk yo, yo di ke menm ke Repiblik Dominikèn ap mal gade yo, menm ke Sendomeng ap maltrete yo, men yo jwenn bon entènèt, yo jwenn kouran, yo jwenn lekòl pou pitit yo ale, yo jwenn mòso manje pou yo manje. Men kisa Leta di? Nèg ki minis agrikilti Ayiti a, di yon mo pou pèp la. Mete angrè pou pèp la, pou yo kapab jwenn pou yo fè jaden. Paske kisa yon peyi bezwen? Li bezwen wout, li bezwen limyè, li bezwen lopital, li bezwen lekòl, yo bezwen bèl inivèsite. Yo bezwen bagay la meyè pou yo. Yon peyi kisa l bezwen mezanmi? Se ba yo manje, lekòl, lopital, inivèsite, elektrisite wi. Se sa yon peyi prèske bezwen wi. Men lè n ap gade leta pa nou, dirijan nou yo. Lè n ap gad dirijan nou yo. Lè n ap gad leta nou yo. Yo vwayaje. Y al nan anpil lòt peyi dan lemond. Èske yo pa wè kòman peyi ap fonksyone? Èske yo pa wè bèl wout? Yo vin la an Repiblik Dominikèn. Bon, m pa bezwen pran lwen. Y al la an Repiblik Dominikèn. Yo wè bèl wout, wi. Yo wè kouran 24 sou 24, wi. Yo wè bèl lopital, wi. Yo wè l. Men poukisa n pa ka fè l lakay nou? E lakay nou gen mwayen wi. Nou gen lajan wi. Lè m tande de sòm kòb k ap depanse nan peyi a, lè m gade, mwen di, si tout kòb sa ap depanse nan peyi a, gen anpil bagay ki ka fèt. Wi gen anpil bagay ki ka fèt. Enben, kòb sa yo, kisa yo regle? Anyen. Anyen yo pa fè. Mesye dam k ap dirije peyi a, bay pèp la yon chans. Paske nou wè se youn ap chite sou lòt. Nou wè youn ap chite sou lòt. Men pa janm gen yon espri pozitif, se yon espri negatif ki toujou gen nan mitan yo. Sa a pa vle wè sa a, sa a pa vle wè sa a, sa a pa vle wè sa a. Poukisa n ap goumen pou yon sèl peyi? E pa de peyi non, la perle des Antilles. Pou sèl li menm wi, konbyen lidè ap goumen wi. Tout bezwen prezidan, tout bezwen senatè, tout bezwen depite, tout bezwen minis, tout bezwen chèf de la polis. Non. Ann chanje fizi a zepòl. Si se sou goch, voye l sou dwat. Si se sou dwat, voye l sou goch. Nouvo ane sa k antre a, ane 2026 sa a, Leta pran reskonsablite w. Nou gen twòp Ayisyen k ap mouri an Repiblik Dominikèn. Nou gen twòp frè n sè nou k ap mouri an Repiblik Dominikèn. Anben, Leta pran reskonsablite w. Nou gen twòp pitit nou k ap pase mizè, k ap mouri nan raje. Poukisa? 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 Leta, pran reskonsablite w. Ti mesye gen zam ilegal nan men yo. Pran reskonsablite nou, bay pèp la yon chans non. Bay pèp la yon chans. Wi, bay pèp la yon chans. Babekyou, se w k pòt pawòl la wi. Se w k prezidan viv ansanm wi. Antanke yon ansyen polisye. Pale avèk lòt mesye dam ki gen zam ilegal nan men yo a, pale avèk yo, di mesye n ap bay pèp la yon chans. N ap bay pèp la yon chans. Ann wè kòman n ka bay pèp la yon chans. Ann wè kòman n kapab libere peyi a. Ann wè pou n kòman pou pèp la ka tounen lakay yo. Lè nou di wi, se wi. Paske m tande nou. M tande nou, Lamò 100 jou, ou menm ki kenbe zòn fwontyè a, zòn Malpas a, chèf Kanaran an, bay pèp la yon chans non. Ann di n ap libere peyi a. Nèg k ap jere zòn Matisan yo, Kafou Fèy, Gran Ravin, Ann bay pèp la yon chans. Ann wè kòman n ka bay pèp la yon chans pou yo tounen lakay yo. Mesye, m adrese mesaj sa a nou menm. Nèg Viv Ansanm yo. Ann bay peyi a yon chans. Menm jan chans, kan chans, kantik la ki di, ban m yon chans pou m reviv ankò. Bay pèp la yon chans pou l reviv ankò. Kantik la di, ban m yon chan pou m reviv ankò, Senyè. Ban m yon chan pou m reviv ankò. Bay pèp la yon chans. Bay pèp la yon chans. Bay pèp la yon chans pou l reviv ankò non mesye dam. Enben n a va wè glwa Bondye nan lavi nou lè n bay pèp la yon chans. Ann fè sa. Ke Bondye li menm va beni nou. Ke Bondye va fè nou gras nan amou l, nan konpasyon l. Enben nou di w nou t antre lakay ou avèk mesaj sa a, ap mande chans an 2026 sa, chans pou peyi Dayiti. Chans pou peyi Dayiti. Libète pou peyi Dayiti. Libète pou peyi Dayiti. Libète pou peyi Dayiti. Mesye dam, enben m t antre lakay ou, kote w chita lakay ou, n ap di w ou menm, fè mesaj sa a rive jwenn mesye dam yo ki gen zam ilegal nan men yo. Pètèt ya rive jwenn lidè politik nou yo pou yo bay peyi a yon chans pou pèp la ka tounen lakay yo, pou yo ka rantre nan aktivite yo. Enben nou di w, pa bliye, pataje l, abone ou menm ki poko abone, like ou menm ki poko like. Nan tout zanmi w konnen ou kapab jwenn, pataje videyo sa pou l ka rive jwenn mesye Viv Ansanm yo. Pou n ka di, bay peyi a yon chans. Bay peyi a yon chans, mesye. Ke Bondye li menm li va beni nou. M redi sa ankò pou Bondye va beni nou. Pou gras Bondye va.